pèsòn moun konsèy. M vin fè yon videyo paske m se yon fanm ayisyèn, natif natal, m gen yon paspò ayisyen, yon bout viza nan men m menm jan yon pakèt fanm ki vin Sendomeng. Men, dèfwa m fatige avèk diskriminasyon dominiken. Ou wè, m konn ap fè yon ide. Depi yon dominiken di yon bagay mal de yon ayisyen, menm lè se pa avè m l ap pale, tout 21 nasyon prèske moute nan tèt mwen, menm Triton prèske desann danse sou mwen. Tèlman lwa vle pran m, tèlman m gentan santi m estomake. Pou nou vin nan yon peyi, depi yo di w Haitiana, ki se non w, pero si mi amor, ou se Haitiana, lè yo di w Haitiana, sa pa sipoze yon ofans. Pou w fè non w tounen yon jouman. Lè yo di w li, pou w santi w malad, pou w santi w ofanse, pou w santi w rabese. M poko fè USA, gen lòt kote m poko ale, men m gen zanmi ki pwòch mwen. Gen bagay yo konn ap montre m ka viv nan pi gwo peyi. Sendomeng pa gen tout luxe, luxe, luxe sa, kòm lakay pa bon ditou. Ok nou vin la, ba yo yon pri ki pi bon, ki pri plizoumwen abòdab. Nou vin la, nou renmen l, nou renmen bèl bagay, tout moun bezwen viv comfortable, wi sa se nòmal, paske pa gen moun ki renmen mizè, kòmanse sou mwen cheri. Nou vini, nou jwenn yon pri ke nou pa jwenn li lakay, nou konprann la se yon paradi, men se pa vrè. Pa pral vin di m konsa ou vin Sendomeng ou jwenn travay ou se sou sela ou se lòt ba manti. Ou bezwen fè eklere. Mwen menm yon pakèt bagay m al eseye regle. Yo mande m pou m gen rezidans oubyen pou m gen cédula. M gen yon bagay m al regle semèn pase. Ou konn sa dam nan di m nan biwo a? Poukisa w pa aplike pou gen cédula? Pou bagay yo ka pi fasil pou ou. Avèk paspò ayisyen viza sa w pap ka fè yo non. Bon kounye a sa m te gentan gen la pou m bezwen gen yon paspò panyòl pou m fonksyone. Sa vle di, ti koulè a m gen la, ti cheve a, m te gentan pa t ka ayisyen pou m fè anyen lakay yo a, paske nou tèlman kokorat, nou tèlman soumoun, nou fè moun pa respekte nou. Nou vini, nou salòp, nou soumoun, nou bouzen, nou fè tout moun ap pale nan koze nou. Pa gen moun ki pa koze cheri, se kijan w ap fè l, an panse gen moun ki pa koupe, nou tout koupe cheri. Se a kiyès w ap fè l la, se kijan w fè l. Mwen nou ta sipoze met kouwòn sou tèt nou paske biznis pa moun pa konnen l fasil. Ta sipoze met kouwòn sou tèt mwen pou m reprezante la nasyon antan kon diplomat. Sa a vre ban m kredi m. Nou bezwen ret nan rezidensyal. N ap sal kay moun yo. Nou fè bandèl ka bòdèl m pa konnen jan mo a di a kay moun yo. Lè nou sot nan kay la yon lòt moun al mande yo fèmen l, y ap fè n pase mizè. Lè w ba yon dominiken yon kòb pou yon kay, li soti pou l bat ou, li pa vle repare l. Si w pa kale je w ou di l de twa grenn mo, moutre l ke w pa ilegal, li p ap repare l pou ou. Sa rive m. Sa rive m wi. Nou konn poukisa? Lefètke m se ayisyen. Si m te pou papye panyòl, yo pa t ap di m ni. Dayè, gen dominiken ki konn byen moun. M gen zanmi dominiken ki fè, ki rann mwen anpil sèvis pandan tan m Sendomeng nan plis ke zanmi ayisyen. Dominiken pa gen pwoblèm avèk ayisyen, li gen pwoblèm avèk mantalite ayisyen, salopri ke n ap fè yo sou moun nou. Ou vini, se pa paske w nwa, tèt ou grenn ou oblije pase sal non. E lajan m genyen? Kote m pase m jwenn ak lajan an? Gen la malerèz m gen m pap fè kòb epi m jis yon bèl tifi m kenbe kò m clean m fè yon jan m jere paske m konnen fòk m better jere men se pa paske m pa yon fanm ki gen de 300 mil dola non kòm kòb sa yo gen de moun ki konprann de 300 milyon m ka di paske de pou moun nan ka gen yon 2000 dola ameriken l panse ke li se yon li se yon gran diva yon gran lady mwen menm m pa wè l konsa paske m gen anpil anbisyon m pa gen anbisyon anvè afè moun men pou m pwodui paske m se yon fanm ki renmen pwodui, m se yon fanm ki vrèman renmen bouje, m renmen luxe mwen menm depi w parèt ou gentan wè se yon zili m ye, m bezwen bagay pou m fonksyone wè. Nou raz, diskriminasyon dominiken, m pa pral di vye dominiken, m pa gade yon dominiken k ap joure yon ti dam ayisyèn, k ap di l pa chita kot fi sal sa pou l manje. Ou konn tout plim sou do m moute m, pa gon lwa nan tèt mwen k pa t vle danse. Lè m kanpe, m di w chita kote m cheri? Li di m wi. M di vini non. M gade mesye a, m pop, m leve m frape men m sou tab la. M di w konnen m se ayisyen? M gade paspò m, m di ayisyen m ye wi. M di kòman w fè w ap chita kote l? M di kisa demwazèl la gen w pa ka chita kote l? Paske l nwa? M di m twò trè soumoun. M di mwen menm antanke fanm pou nèg ke m frekante nan lavi m, ke pou m ta pran yon nèg tankou m ta pito fin pran gason. M gen mwens ke 25 an, konsa m di l. Nou salòp. Kote, donk, m pa pral di kote dominiken non, paske yo nan peyi yo, se nou pèdi wòl nou. Kote nasyon pou nou fè k ap imilye nou tout, k ap degrade nou nan tout nivo sa a? M pa ka ret Sendomeng ankò non, m gentan bouke paske mwen frekan, m pa yon moun ki maledve, men m. se yon moun ki renmen met moun nan plas yo. Anpil moun fè m pase pou yon bèt nwa, pou yon fanm frekan, pou yon fanm malelve, poutan e pa vre. Nou konn poukisa m pa fè kòb nan de seri de bagay? Nou konn poukisa gen de bagay k ap fèt nou pa patisipe? Se paske kondisyon yo pa reyini. Lè nèg yo wè yo pa ka kouche m, zanmi yo pa ka kouche m, yo fè m pase pou yon bèt fewòs, yo menm ankò fè moun pa deal avè m. Paske yo wè se yon entèlijan m ye, m pa yon fanm sòt, m pa yon enbesil, m pral ba yo kouche m jis pou m ka fè tèl bagay, pou m ka fè yon ti kòb. Non. M ap ba w, bon m ba w kouche m wi. W ap fè m renmen w, m ap ba w kouche. Men a fò w konprann pou m al vin fè m bay 300, 400 dola, 500 dola mete w pou, si w pa ka kouche m fè zanmi w kouche m, m pa ka konsa. Non. E pou sa nou rele tèt nou gamèl. Nou pa pè soufri. Lè n ka manje diri blan a mori an, n ap manje l. Nou ka manje zo a tou, n ap manje l. Paske nou menm nou pa pè sa. Sa vre, nou gen karaktè, met kouwòn sou tèt nou paske nou frekan. M pa yon fanm ki awogan, m pa yon fanm ki pa abòdab jan moun panse a. M pa yon bèt fewòs jan moun panse a. Pou montre nou tèlman nou pa bon, lefè ke gen moun ki konnen ke yo pa ka kouche m, zanmi yo, yo voye zanmi yo, zanmi yo pa bon, yo fout pa deal avè m. Kòmsi pou montre w tout kote nou ye, youn ap kwense lòt. Epi n ap tann chanjman Ayiti, Ayiti pral chanje kibò? Mwen menm sensèman, si m jwenn yon moun pran m kounya la, mennen l a mennen m USA, mennen m an Frans, mennen m Malaga, li mennen m yon kote an Ewòp, m ap twò kontan ale paske m gentan gen degoutans viv nan Sendomeng. M gen degoutans, imilyasyon, m wè vye dominiken tou sal, tou santi kaka, mwen m k ap achte bon pafon met sou mwen, k ap fè sakrifis, k ap retire nan sa m gen pou m fè, pou m achte bon pafon met sou mwen, m mache pwòp, m mache santi bon, k ap vin ranse avèk nou. Sa deranje m, paske m se yon fanm ki renmen fè efò. Men nou tèlman frekan, nou tèlman soumoun, nou pa, nou kite tout moun ranse avè nou. Tout moun gad anba nou. Mwen menm se yon milyon m genyen. M reziye m.